gen anyen k serye k regle pou prezidan. Se nou pou pran desten nou an men pou prezidan Jovenel. E si prezidan. Se respè k pa gen pou nou. Se respè k pa gen pou nou. Alors, comme vous le savez, madame, monsieur, on est ici aujourd'hui, 7 juillet 2022, qui ramène le premier.